Nan videyo sa a, m pral reponn 2 kesyon ki vrèman enpòtan. Rete swiv videyo an pou w ka jwenn solisyon ansanm avèk 2 kesyon sa yo. Zanmi sa gen yon YouTube channel ki deja monetize e l ap fè kòb sou li. Men pwoblèm nan, kòb ki parèt sou li yo se pa tip de kòb sa li bezwen. Sa vle di se pa lajan sa yo li bezwen wè, se dola li bezwen wè ki parèt sou channel la. M pral montre w kòman ou kapab chanje sa egzakteman, mete nenpòt tip de kòb ou bezwen wè sou chanèl ou. Li gen dwa pèso, nenpòt sa l ye a, dola, ewo. Si w vle chanje sa, ou kapab fè sa alèz. Ann wè kòman ou kapab fè sa. Ok, ban m montre nou egzakteman kòman nou kapab chanje tip de lajan ke n ap resevwa sou paj YouTube nou. Pa egzanp, si nou t ap resevwa dola, nou bezwen resevwa ewo, nenpòt sa l ye a. M ap montre nou kòman nou kapab jere sa. Jis ale sou YouTube Studio, trè fasil. Lè n rive sou YouTube Studio la, w ap klike nan paramèt. Premye bagay ou jwenn nan se la, kote ki make deviz lan, w ap klike la, epi w ap chanje l pou mete egzakteman ki tip de lajan ou bezwen resevwa. Pa egzanp, si se liv tik m ap pran, lajan ki la Turquie, m ap klike la epi m fè anrejistre. Imedyatman kòb la ap chanje an tik. Sa se kòb m genyen an liv tik. M ka toujou chanje l nenpòt moman. M ap toujou ale menm kote a epi m chwazi ki tip de lajan m bezwen resevwa. Pa egzanp, si m ta chwazi pran yon lòt tip de kòb la, pa egzanp, si m ta pran dola kanadyen ou dimwens pèso ajanten, m ap jis klike la epi m pran anrejistre. L ap chanje egzakteman a tip de kòb ke m bezwen an. Se konsa ke ou kapab jere sa trè fasil. Konsènan de kesyon sa ke gouvènman ka mete w nan prizon akoz de kòb w ap resevwa sou kont ou, sa a se pa vre. Paske lè bank ou resevwa kòb lan li gentan konnen kòb sa ki kote l soti. E si yo konnen ki kote kòb sa soti, se pa yon bagay ki ilegal li ye, la yo pa ka mete w nan prizon pou sa. Paske bank lan gentan konnen tout enfòmasyon. Lè w resevwa kòb lan, bank lan gentan konnen men ki kote kòb sa li menm li soti. M pral montre w yon tranzaksyon ki fèt deja sou kont bank mwen pa AdSense e kont bank ou tou eksplike kòb sa ki kote l soti. Ann nou wè. Ok, m pral moute sou kont bank mwen pou m montre nou yon pèyman ke m resevwa pou AdSense deja. Kòman sa ye? E pa bliye AdSense li menm li peye 22 nan mwa e se si de 22 a 26 ou sipoze resevwa kòb sa. Si w pa resevwa kòb sa de 22 a 26 nan mwa, ou sipoze kontakte kont bank ou pou konnen sa k pase ki fè w pa resevwa kòb sa. Si toutfwa AdSense di w li voye kòb sa pou ou. Ok, ann nou wè kòman sa ye. La, sa se yon kantite kòb AdSense voye pou mwen 23 janvye. M resevwa kòb sa 23 janvye. Lè m klike sou li, li di m men ki kote kòb sa soti egzakteman. E si m rele kont bank mwen, l ap ban m plis detay de kòb sa. Men lè m gade sou kont bank lan egzakteman, m wè men ki kote kòb sa soti. Gade byen, n ap wè ki kote kòb lan soti. Sa a, se Google AdSense menm li ye. Se jan nou wè l lan, kont bank ou gen w ap resevwa kòb sou Google AdSense. Kont bank sa gentan konnen tout enfòmasyon de kòb sa ki antre a. Li gentan konnen men ki kote kòb sa soti e Google AdSense yo konnen egzakteman se pa yon bagay ki ilegal li ye. At least, pa gen okenn mwayen ke yo kapab arete w ansanm avèk kòb w ap fè sou Google AdSense. Se te 2 kesyon ke m t ap reponn nan videyo sa, m espere ke nou tout nou enjoy ansanm avèk videyo sa. M pral kite kòm bonis pou nou yon dènye enfòmasyon. W ap itilize Facebook ke ou te monetize deja oubyen ou potko monetize, ou ta renmen itilize mizik ki pa gen copyright. M pral montre w egzakteman ki mizik Facebook ba ou ki di ke ou ka itilize mizik sa yo san okenn copyright. Ke ou te monetize, ke ou pa t monetize. Ann nou swiv ansanm avè m. Ok, ban m montre nou kòman nou kapab itilize mizik ke Facebook ban nou pou nou itilize nan videyo nou yo. Kote nou p ap gen okenn pwoblèm ansanm avèk Facebook. W ap jis antre nan Meta Business Suite pou Facebook. Si li pa parèt nan lin sa, w ap klike nan All Tools. W ap klike la. M pral montre nou diferans lan. Pati sa, lisans music lan, sa vle di. de seri de mizik ki popilè, yo ba ou lisans sou yo, men kòb w ap fè sou yo an, w ap pataje ansanm avèk moun sa yo. Nan ka sa a, ou sipoze itilize pati sa, Sound Collection. W ap klike la. Nan pati sa, se mizik Facebook ba ou menm ke ou kapab itilize san okenn pwoblèm. Lè ou rive la, ou ka chwazi nenpòt tip de mizik ke ou renmen. Si w bezwen yo san vokal, ansanm avèk vokal, w ap ale la pou chwazi ok, m bezwen no vocals. W ap klike la epi w ap jwenn tout tip de mizik ke ou bezwen. Tout jan, tout mod, tout kantite minit, nenpòt jan ou bezwen de mizik lan, w ap jwenn li alèz. Se fason sa, w ap jis download li. Pa egzanp, mizik sa a, si m bezwen l, m ap jis klike nan download, m klike nan download epi l ap download, m ap ka itilize l san pwoblèm. Se tout yon plezi pou mwen pou m ap pataje tout enfòmasyon nesesè ansanm avè w k ap ede w fonksyone sou entènèt la. Pa bliye, nenpòt pwoblèm ke ou gen, ou di mwens yon sijesyon ke ou gen ou ta renmen pataje ansanm avè m, ansanm avèk tout moun k ap gade Social Media Globe, ou mèt fè l nan kòmantè anba nenpòt videyo. E ou menm ki ta renmen sipòte Social Media Globe nan fason pa w, jis ale sou Facebook kounya, tape Social Media Globe epi voye yon ti etwal pou nou. Se sèlman sa n ap bezwen nan men w kòm sipò w. Mèsi tout moun, babay pou yon pwochèn videyo.